Mwen di w konsa, sa k pase antre mwen menm avè w lan, e pa yon sèl fwa non. E pa yon sèl fwa. E sa k pi bèl la, ou wè si m konnen manman m konn sa, ayayay mwen. Sa k pase w la? Sa k pase w la? Kadejak li fè sou mwen. Kadejak menm? Wi. Oh. Poko, li konn pran dwòg? Sa m wè nan zago la? Kisa m wè nan zago la? Gad jan w bay pizizi fanm nan men. Hey, men bouch ou tande? Non, papa, pa bay tèt mwen pwoblèm pou fanm, papa. Ah, monchè. De yon kaka. Kite fè ba tifi. An ayisyen depi wè de fi ap pale madivin depi tann dat nou pa bon m paka tande misye la banm nimewo l paske m santi m. Ah ah men talè poukisa w pran frè w la la? Pa di m se ou k ap pran l. Woy! Non se sa w pwouve m. Se ou k ap pran l se byen. Damn! Sè m te jwe m. Yo di m bouso gon bèl berejèn. Antouka, m la pa la. La pa la ou m ap fè l la ou? M ap fè l la ou kanmenm. E pote plis, sa w wè? Kisa moun pale sa? Nan gentan pale. Sa w gen la? Apa nou kraze baz sou mwen? Sa k pase yo la? Kim. Ou trè ravisant. Merci. Ou konnen depi premye jou ke m te wè w lan, ou tou ale avèk kè m. Vrèman? Jis, wi. M vle. Tu blagues? Men non, depi premye jou an, ou fè yon enpak sou mwen. E m prè pou m bay lemond antye jis pou m posede w. E Kim, silvouplè, ban m yon dènye chans. Eseye konprann mwen. M te di w, m ap gentan pale ansanm avè w. M ap gentan ba w repons. Kim, ban m di w. Paske m fèk sot nan relasyon, m poko ka rantre nan lòt. Ok, m konprann ou. Men, se tout plezi mwen menm pou m wè men m nan men w, pou n ap pwomne ansanm, pou n ap kontanple lanati. Epi, jis, Kim, silvouplè. Silvouplè kisa? Èske ou ka fè m yon kado? Bon, m ap gentan pale plis. Dakò? Talè, Kim. M vrèman prese. Yon dènye chans, silvouplè. M pale ansanm avè w deja. Men, ou ka eseye konprann mwen. Se paske m renmen w ki fè m ap fè tout sa. Kòman w fè konnen ou renmen m? Lavi m san ou, li pa anyen non. M abitye tande sa yo. Men non, e pa blofe m ap blofe w. Kè m se pou ou. Byen antouka, n ap gentan pale. Dakò? M vrèman prese. Kim, attends! Kim! Quoi? Silvouplè. Sa ankò? M prè pou m met ajenou nan pye w. Jis ban m yon dènye chans. Ki telefòn? Ban telefòn? Wi. Ban m pran yon pit ansanm avè w. Si sa p ap deranje w. Ok. Cheese. Ok. Gade sa kòm souvni. Dakò? On ba l la. Ki bagay sa menm? Miyou kanpe l di ke Bendjy gen gwo berejèn. Kòman l fè konnen? Pandansetan l se sè l? Non, on dirait que sa ale pi lwen ke sè. Kèt, kèt, m sou dout. Men m pa vle kòmsi pou m peche non, nan sa m ap di. Answit, fason l pale, fason Bendjy pale, c'est sûr que yo nan yon bagay. Men, èske yon frè ak sè, èske yo t ap fè yon bagay konsa? M pa konn sa m fè nan ka sa. E m renmen nèg la. M renmen l. E fòk mwen genyen l. Li kanpe l di w ke Bendjy gen gwo berejèn. Kòman l fè konnen? Ki kote l pase l te wè bagay sa? Dayè, m te kapab di l ap benyen Bendjy, Bendjy pa yon ti bebe. Oh, oh. Kote w t ap al la sè m? Anlè a la m prale wi. Oh, ou anfòm? Talè. E ou k pale fò konsa? Oh, ou te tande m? M pa two tande sa w ap di a men tankou w ap pale, ou pale fò. Sa w gen la sè m? Pwoblèm. Ki pwoblèm? Ah. Se ke se Miyou k ap deranje lespri m. Lè w di Miyou, Miyou. Nan pawòl li, sa l ap di yo, alò m pa ka konprann yo. Ou pa konn Miyou, lè w ap di m Miyou, Miyou. M konnen Miyou jan w di an. Sa l genyen? Ah, m pa bezwen retounen sou sa pou sa pa nève m plis. Ah. Sa tèlman domine m. Answit, fason l ap pale a wi, ki deranje m plis. Yo di fi sa zuzu, kounya malonèt li fò la ou di. Hey! Malonèt, mwen menm Kiara. Dat m pa wè w sa ka rive w chanje. Chanje. Al fò la. Non m pa chanje pitit. Antouka m gentan di w. Wap fè la pluie et le beau temps. Se kote sa? Sa se vwa. Pou pwoblèm ke m gen nan kò m la, e sa w di? Yon pwoblèm pa ka pa vle di ke ou pa fè, ou pa mennen yon bon vi non. Antouka, mwen pwoblèm ke m gen la, bon vi an li elwanye m. An palan de sa, ou konnen m gen lontan m pa ba w ti zen. Yon bon ti gossip w ap pote sou wout mwen la pitit. Ou pa chanje non menm. Kòman pou m chanje la? E pa ou k ap ban m, men sa gen lè ap chanje m. Bay m fout. Depi w di m sa, se bagay serye? Bagay serye. Ou menm ki rive nan pozisyon sa a? Men mwen menm, sè m nan di m sa, ou menm jan, li di m sa wi. Kounya kareman li di m konsa, oh, ou resi jwenn moun pa w la, ou se, oh. Non, m sezi tou wi. Mwen renmen l menn. bo ti gason. Ou renmen l? M ap dòmi e li m ap reve wi. Ou gen kèk baka non, w ap vin di m bo ti gason. Wi wi. Depi lontan m konnen w pa janm konn fè chwa. Non, lè m pa fè chwa, yo ban m lajan yon ti bo sa pa anyen. Yon ti bo sa pa anyen. Depi yo pa gen sida. Nenpòt lè ou la fason, lajan ap ban m. Gade dat, m gen lontan m pa mennen vi sa, gade eta fèy zòtèy mwen yo. Sire pase kisa. Nan pretèks m damou. Li pa baw kòb li menm? Non, m poko, non. Oh, w ap jwe, jwe non. Jwe. Mezanmi, sa k ta di sa? Aprè yon tan se yon lòt. Wi, m tèlman renmen ti gason sa. Li gon zye, shit. Se bagay ki grav. M swete m jwenn moun pa w la. Non, m ap jwenn li. M ap jwenn. Mwen li pou li, kèlkeswa sa pou m fè pou m genyen l lan, m ap fè l. Paske m renmen l. Li gen lajan? Ki bagay lajan sa? Lajan pa enterese m. Moun ki gen lajan? Depi lontan. Ou pa janm kite frekant. Depi lontan m ap rive. Mwen menm tou, se lajan yo ki enterese m, mwen menm se pa lajan yo ki enterese m. Dayè, mwen menm tou m ka travay. Nan tan sa w ap viv lan la? Nan wi, nan tan sa menm. Kounye a, kòm m wè gen moun ki vle tounen m dèyè, men oh! Lajan, lajan tèlman fò. M pa gen manman non, m pa gen papa non. Men lajan an ale twò lwen ansanm avèk ou. Antoulèka, m pa t ap pase la pou m te vin jwenn yon moun fè lamoral mwen. M konnen ti sè legliz yo ye depi byen lontan. M ale sè m nan. Kontinye fin fè fòl nou nan pale anpil. Ok sè m. Ok. Kounya l ap pale de li jwenn yon nèg. Oh Jezi! Li ka li jwenn youn epi mwen pou pa m nan la m pa ka met men sou li. Non! Miyou pa t ap genyen l nan men l. Antouka nèg sa se mwen k pou jere l. Sa w pral la? Sa w pral regle? Koman sa menm nan pral ye? Ah, dat m ba w tou, ann ale. Ou pa bon, m te vle gen kèk kesyon pou ou. Kisa te ka ye la? Bon, finalman, ou t al fè prezantasyon an? Prezantasyon pitit? Hey! Pa di gwosè bagay sa non. Sa fè sa? Ah, Bindji pa sou sa. Sa k pase? Bon, on dirait que l ap swiv toujou. Swiv toujou ki ala. Bon, se sa ke l di m, sa m kapab fè. Aprè tout tan sa? Nou fè anpil tan vrèman. Mwen menm se yon bagay ke m ta renmen pou m al prezante lakay li, pou tout moun konnen m. Men li menm se pa sa ke l vle. Li toujou di n ap gen tan, n ap gen tan, n ap gen tan. Men fò eseye pale avè l Kiara. Bon, kisa pou m fè menm? Poze l de kesyon pou konnen. Ou pa tande li di non li poko ap fè sa. Se sa ke l di m, li poko ap fè sa. Men m panse ou renmen l, li renmen w. Bon sa ka rive tou se mwen k renmen l wi, jan ke m wè a. Paske nòmalman, ban m di w, se pa 1 an mwen gen a Bendjee. Si ke l t ap fè prezantasyon, l t ap gentan fè l deja. E dayè, m pwouve l ke m renmen l. Li konn sa trè byen. Men poukisa? Kisa k anpeche l menm? Bon, m pa ka ba w vrèman koz lan paske se li menm ki konnen. Men m twouve sa biza. Mwen menm tou, men jan ke l ye a, m oblije pran l konsa. Paske m pa ka fè anyen nan ka sa. Tout sa m eseye di l, li pa janm konprann mwen. On dirait que li gon bagay l ap kache m. Bon, eseye jwe nan may li. Non, l t ap, ki dènyèman m t ap pale ansanm avèk li, li di m ke se akoz de sè l la. M pa wè kòmsi kisa sè l la vin. Ki rapò sa gen a. Se sa ke m t ap, m kapab di. Bon, kanmenm, bay sa m ka di w nan ka sa. Bon, lè l vle a, l a fè l. Aksepte, bon. Si w renmen l, li renmen w. Fò w pran pasyans pou li tou. M ka di. Pasyans, pasyans toujou. Konn depi ki lè m ap pran pasyans? M pa kapab ankò. Men, kanmenm, pran ti pasyans, Kiara. M pa ta renmen w pèdi l paske pa rapò de jan w ap pale m de li, m wè se de moun ki vrèman damou. Men m pa kwè kòmsi sè l la t ap ka bon, anpeche l fè sa paske sè l la tou, sè l la bèl e l gen yon lòt demwazèl ankò. De bèl timoun. C'est sûr que yo jwenn moun ke yo renmen tou. Yo ta renmen al prezante lakay yo. Men poukisa yo anpeche Bendjee fè sa li menm? Bon, sè l la ka pa renmen w pou Bendjee, tout sa ladan l tou. Bon, si se sa, vo mye ke yo avwe m. M a konn sa pou m fè nan chwa sa. Bon, yo ka pa vle blese w. Non, m t ap gen, bon, si yo di m sa, m t ap gen le chwa. Swa kòmsi m toujou kontinye, oubyen m bay vag. M wè sa w anvi di a, men kanmenm. An n ale non, a pa kanpe. Non, ou konnen. Zen an, li mande pou kanpe, pou diskite, tout sa. Bon, an palan, m kontan wè w wi. Mwen menm tou wi, il est vrai que sa fè yon bon ti tan. M vrèman kontan. Non, e pa tou fè m monte, men e ale. An n ale, oh oh, dat m pa wè w. Oh, nou pral lakay la epi n ap pale, mande. Koze, kijan w fè konnen Bendjee gen yon gwo berejèn? Kiara wi di m sa koze. Oh! Kiara. Kiara pale m de sosis sa monchè. Antouka si se vre, kouzen m posede yon bagay wi. Si se konsa Bendjee gen bagay nan janm li wi. Ok kouzin, antouka w pa bezwen rive sou sa paske Bendjee se kouzen w, li se frè m menm si se ou se nan fanmi an deja so jis kòmsi sa demwazèl la di w lan pase l dèyè pa menm panse ak sa ankò. Wi men antouka e menm fanmi an sa vle di si l posede yon bagay nou ka pale de li ou konprann. Wi ok kouzin ou pa bezwen rive sou sa, fè kòmsi demwazèl la pa t di w anyen. Paske jan w ap pale a la, sa demwazèl la di genlè enterese w. Paske w ap souri, w ap di yon pakèt bagay. Ebyen l ka toujou enterese m kouzin, e pa bagay fanmi m li ye. Epi tou, si e te yon richès, e te lajan, nou t ap kite l al deyò, e pa antre nou. Sa w ap di konsa kouzin? Humm. Jan Kiara ap di m nan, non, pa mèt poze ple. Panse sa w gen nan tèt ou an, etire. Jan Kiara ap di m nan kouzin m posede yon bagay. W al goute? M pa vrèman di sa non, men kanmenm, e bagay fanmi nou, ou konprann? Etire sa nan tèt ou tande. Sa demwazèl la ap di an, ou wè se sou blòf e sou may li ye. Konn sa m di w, etire sa nan tèt ou. Epi tou, m pa konprann, depi m ap pale de Bendjee a, tout plim sou do leve. Bon, w p ap di anyen ki serye. E sa. Nan banm nouvèl. Yo, sa k gen la menm? Sa fè lontan wi n pa vin baze la menm. Gade menm. Poze menm. Sa k regle menm frè? Ah, nou la n poze frè. Nou la. Nou la, n ap met may. Nan ba yo. On peyi konsa l ye menm. Nan ba yo menm. Nan ba yo baz. Nan ba yo menm. Sitou avèk volim medam sa a menm. Medam yo pwopoze w viv wi menm. Sa k pase? Yo nwi w menm? Bon, ou konn ba yo menm. Ou bezwen mete sekrè yo deyò menm. Ou konn ba yo. Non monchè, e patnè m ye monchè, n ap pale monchè. Non medam yo bay pwoblèm vre wi menm. Bon menm, bon mwen, ou konn gen de fanm menm. Ou konn gen de fanm baz. Ou tout konn sa, ou pa janm di m sa. Non ou pa janm konn sa menm. M pa janm konn si w te tout gason sa menm. Ti dam ki ret anba a menm. Bon tout tan m ap pale de li menm. Ok li menm. Li menm men e lòt. Kiara? Wi. Fanm ou oh. Kiara. Fanm ou li ye menn. Ou gen lanmou wi menn, respè menn. M ba w vag, m ba w vag. Sa k pase? Bon fanm nan bèl, fanm nan anfòm menn, zanmi m ou ye menn, fanm nan bèl menn. Non men si m di w m gen 2 fanm menn, a vle di Kiara se youn ladan yo monchè. Sa se youn ladan yo. Lòt la, lòt la, lòt la. Ou konn bagay yo menn, ou konn bagay yo menn. M gen yon lòt ti blak, yon lòt ti blak menn. Li pa ret nan zòn nan la non. Jan w ye la yo pa pare m, ou konnen fanm renmen djed monchè. Fanm renmen djed menn. Toujou ap di bagay djed, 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 djed menn. An pasan menm mwen de blòdè yo ap vin la. Oh nèg yo anba gwòg. Shit. Nèg yo rete menn, anba gwòg yo menn. Se la misye. Nou poze la. E m konn misye menn, misye tèlman misye renmen kleren menn. Ay! Ay di, w ap bwè la san menm pran bay nou menn. Pa renmen chita non mesye, m konn sa. W ap bwè sa misye t ap bwè a? M ap bwè menn. Bon nèg yo e frè nou. M ap fè konsa menn. M ta fò sèvitè tou wi menn. Ou konnen. Sa k pase menm mesye? M pa tande n menm non. Ti kal gwòg sa w met mwen. Sa e bon an menn. M ti ankò menn. Kraze l. Depi lontan menm misye toujou e. Pa pase w. Jan w renmen, jan w renmen kleren, mwen renmen kleren pase w menn. Se pa fòt mwen menn. M te konsa. A gen lan gen menm mesye. Li bon wi, man. Sa w wè, man? Bro, bro, goute. Ban m pran yon bagay bò kote nou non, mesye. Ou pa ka chita atè a, man. Atè a, mesye. Nou pa respè menm. Mesye. Benji gon ti, bon sèl papa. Kòman ke al di ti sè? Misye gon sèl papa. Yo, sè a anfòm, man. E l ap mache, mouda l ap fè pètèt m ap peye, pètèt m ap peye, pètèt m ap peye. Pa di m e renmen w renmen l la, non papa. Non, ou konn kiyès m renmen deja. La m bezwen site l la, ou konn kiyès m renmen deja. Kote w wè fanm nan menm? Manzè pa janm soti menm. Kounya la ou gentan bezwen fanm. Ou ka veye fanm, Benji. Ou ka veye sa w la menm. DCPJ m ye. Ou ka veye sa w la, frè. Pa janm soti non. Bon mwen, mwen ede yo e. Voye m anlè, voye m anlè, voye m anlè. Bon frè m menm. Oh! Mesye sa yo. Se pa neglije alkòl li menm. Misye menm, si l jwenn pou l bwè tout la, l ap bwè l wi apa. Oh! Mesye pa vin sou la non mesye. Yo menm Benji, w ap pran bagay menm. Mesye. Gade, gade. M te pa bwè la menm. Poze m mwen menm. Wi mesye, ann pale non. Pa lage sa mwen. Ok. Nou konn kiyès m renmen deja mwen menm. Ou poko di non non. Kouzin nan. Kiyès kouzin? Kouzin Benji a. Kiyès? Kiyès? Hey, yo, yo, yo. Hein? Konbyen kouzin misye genyen? Konbyen kouzin ou genyen menm? Oh! Yon sèl grenn kouzin nan menm. Hein? Pa di m de nèg sa yo fè konplo la. Ou gen lòt bò, ou gen Èske n vle nou, yon sèl grenn kouzin nan. Nou vle m di nou mesye? Karine! Petèt. Èske gen de? Se sa? Karine! Lòt, ou gen yon lòt kouzin ki se Karine menm, kòmsi li pa isit. Èske sè w la li gen moun sou li bro? Karine di m renmen. Ou gen yon pwoblèm avèk sa m di an? Ou pa renmen Karine men m pa. Kòm gen plizyè Karine. Sa ka rive ou renmen yon Karine. Sa k ap pase nou la mesye? Ou gen yon pwoblèm ak Karine di m renmen? Sa w gen, sa k pase? Yo, sa k gen m tande w ap pale de Karine, yon Karine depi talè a menm. Se pa fòt mwen menm, m mete w alèz deja. Karine se fanm mwen li ye, m pa gen anyen m ka di w ankò non. Mesye, kisa n vle fè la? Yon diskisyon pou fanm, sa k pase? Poze men, talè men. Talè, ou tou lèd men, ou Karine, ou Karine, ou pa gen fanm sa men. Kòman Karine, kòman ou renmen Karine? M kapab lèd men. Ale, madanm, w anvi pran madanm mwen men, fanm mwen men, madanm mwen, fanm mwen men, w anvi pran tou men. Ann bwè gwòg tande mesye. Nan ki ane? Kòman nan ki ane a? M pa konn sa w di a. Fanm mwen yo Gade eta yon nèg. Gade eta yon nèg. M pa konprann ou. Yo, ban m di w. Yon nèg tankou w. Ou pa konn abiye. Gade eta w. Shit. Gade, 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 gade. Monchè lanmèd tande menn, masisi. Kès w ap jwe a menm? Ok. Kès w ap jwe a frè? Yo, ban m di w menm. Ou wè mwen menm baz. A janm pran presyon menm. M janm pran presyon menm. Tèt misye konn tèt nèg nou fou menm sa konsa. Nèg yo sou, kite yo non, men sou yo sou. Sa bon. Pase misye. Nèg yo sou. Nèg yo sou. Genlè pou tout bon wi men. Tout bon wi men. Eh mesye, mesye, mesye. Kite manje misye. Kite manje misye. Non, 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 non. Kite manje misye. Non, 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 non. Kite manje misye.